se premye gwo manman penba, se Kanpe, dezyèm nou an, se CLM, se youn nan pwojè lè yo parèt bò kote nou pa bò isit, nou santi nou kontan, nou trè fyè paske se yon bon bagay li ye pou nou. Pandan l vin nan zòn nan, li mete tout moun ki te an chagren nan yon bon ti devlopman, kòman pou ka anmize plis, ki pou ankouraje w ansanm avèk lavi a. Political democracy would not succeed in Haiti as long as there was no democracy in the economy. That is, as long as people with very little means had no way of participating in development. This program was created for that, help people get started to develop ways to have income, and then maybe down the road, make it possible for them to get credit if they choose. Au démarrage du programme, les ressources sont distribuées pour que les entreprises soient créées. Donc, sont distribuées donc, de la volaille, des poules, des dindes, du porc, des chèvres et aussi des produits alimentaires. Donc, et tout cela donc, constitue le paquet pour monter les entreprises. Kanpe vini an la, se pa sèlman pou bay tou, se pou mezi zòn nan nèt nèt, regalis, e demarag yo, mezi zòn nan nèt, paske se pandan Kanpe vini an, epi lè fini, gen sant sante sa a la. Peyi a vin devlope kanmenm, epi lè fini, si Kanpe pa t la, gen anpil moun ki la jodi a, ki pa t ap la paske yo t ap gentan mouri. Akòz maladi ki te rele kolera a, si se pa t Fondasyon Kanpe ki te kanpe la, kounye a la anpil moun t ap elimine. Èske zòn nan chanje depi Kanpe avèk CLM te vin vini? Bon. Èske w ka di nou? Kounye a la, mwen pa ka di w pou zòn lòt moun yo, men mwen zòn pa m nan chanje. Ok. Paske kounye a, depi m antre nan CLM, m te konn dwe yon mezi lwil, m pa dwe l ankò. M te ka dwe yon gode diri, m pa dwe l ankò. M ka jwenn yon bagay pou m peye l. Paske m kenbe bèt mwen yo di, m mèt pa vann manman, men m ka jwenn yon jèn pou m vann. E jiska mentnan tou, pandan ke m te nan ti pwogram 60 dola, m achte vye poul mwen lage, m vann pitit, m pa vann manman. M ka jwenn yon grenn ze pou m vann. Sa k ban mwen CLM nan. Nou plante fwi pou nou manje nan kay la, tankou bannann, patat, manyòk, tout fwi sa yo, depi m gen bezwen yo bò kote m, m ap jwenn yo alèz, m pa gen pwoblèm, men se gras avèk Kanpe ki vin mete m nan plis ekilib. Bon, kòman sa te ye, bagay yo pa t tèlman fasil paske mwen pa t gade, m pa t gade bèt. Ka gade m? M pa t gade bèt. Lè m fini, timoun yo potko al lekòl. Pandan t Kanpe vini, epi lè fini, timoun yo al lekòl. Epi lè fini, mwen gade bèt. Èske w te konn ekri, montre w ekri non w? Li montre m ekri non m. Ok. Èske jiska prezan ou toujou ka ekri non w? Enben, m toujou ekri, menm si m gen dwa pa fè l byen, m toujou ekri non m. Ok. Li montre m ekri non m. Li te fè lekòl avè m. Ok. Une des choses qu'on leur permet de faire, c'est d'ouvrir un compte bancaire, ce qui leur donne un certain apprentissage de l'épargne. Parce que pour pouvoir maintenir une entreprise, il faut savoir épargner. Sinon, on va vers la banqueroute. La plupart d'entre elles n'avaient jamais été à une banque avant. Et le plus, c'est que à la banque, après quelques mois d'apprentissage de lecture et d'écriture, elles peuvent elles-mêmes signer leur fiche de retrait ou leur fiche de dépôt. Je me rappelle, on avait demandé à un membre du programme, mais qu'est-ce qui représente pour toi un motif de fierté à travers ce programme? La personne a rapidement répondu, eh bien, c'est le fait de pouvoir écrire mon nom.